Sa mwen mete mwen menm, mwen ajoute yon ti epis, ou kapab mete kantite epis ou vle, epis ou vle. Mwen mete yon ti fwomaj, mwen mete yon ti hot dog, mwen mete yon ti janbon, apre mwen mete yon ti magi. Epi apre mwen mete makawoni an, mwen mete diri a. Mezanmi, ou ta di ki mòd manje sa? Pou mwen menm, mwen panse l pa t ap bon, se lè l fin prepare e ke mwen wè manje a bon. Jan nou ap gade li bèl la, se menm jan tou. Li vrèman bon. Mwen te ajoute yon ti piman dous jòn, yon ti piman dous vè, ki vrèman, vrèman bon. Ti piman dous wouj tou. Li vrèman bon, mezanmi, avèk yon ti fwomaj, kote ke sa se bebe ki kòmanse pran pou l goute la, tèlman l bon. Ou pa t panse sa, w ap di, ki bagay mòd manje sa, se manje lwa. Jan moun Ayiti yo konn di la, y ap di, a, manje sa se manje lwa. M konseye w. Bon, sa depan de ou menm, ou gen dwa pa chwazi fè l, men si ou ta fè l yon jou, m vrèman garanti w, w ap renmen l. W ap renmen l, manje a. Lè moun nan te fè l la, pou mwen menm, m te met nan tèt mwen ke li pa bon. Se lè m vin eseye l, mwen wè li vrèman gou. Ou konn kisa k gou ankò? Se graten an. Se graten an ki vrèman, vrèman gou. Graten an gon jan li sèk, m garanti w. Anfen, graten an vrèman, vrèman gou. Sa se bebe ki kòmanse goute la. Ok, nou konnen timoun se konsa yo ye. Ok. Ankò yon lòt fwa, mes amours, mwen di nou joyeux Noël. Ok, avèk ou menm ki ap pran lari a, fè anpil pridans pou kapab, ayayay, figlio, ten dexa figlio, não pode fazer isso. Dexa mamãe falar, tá? Ak ou menm ki ap pran lari a, gade, fè anpil, anpil, anpil pridans. Gade, m konseye w, al eseye pou fè l, pou wè, pou fè l, apre sa, w a vin ban m repons. Nou, lè w ap fè l, bat pou mete yon ti lwil. Pa mete twòp lwil. Vem cá, filho. Pa mete twòp lwil, ok? Nou konnen twòp lwil pa bon pou moun manje. Pa mete twòp lwil. Mete yon ti lwil pou jis pou graten an ka sèk. M garanti w, w ap sezi wè kòman manje sa bon. Manje a vrèman gou. Nou jis ajoute yon ti fwomaj, yon ti janbon avèk yon ti hot dog, epi ti piman dous. Ti lòt epis ou itilize, ok? Ebyen, nou pa p rete twòp. Se ti videyo sa ke nou te pote pou nou. Swete ke ou te renmen l, ou pataje l bay yon zanmi, yon fanmi, yon moun ki pwòch a ou menm. Bizou, n ap rankontre nan yon lòt ti videyo ankò. Tchaw, tchaw, men bon manje lakay renmen ou anpil. A yon pwochen videyo.